Bon. Ti Joe. Ah, chérie, comment vas-tu? Tande non baz. Sa k ap bay? Kòman w ye, bro? M leve bonè, man. Monchè, m pran desizyon, m leve a 5 è 45 di maten. M al fè spò chak jou kounye an. Epi, m pa janm konn sa yo rele trafik. Ou konprann? So, m kòmanse sa premye jou an m soti, epi m fin fè spò a, premye jou a m rive, ou konprann, li pase 7 è edmi m sou wout, epi lòt jou a 8 è, m pran yon trafik. M di, oh, se sa yo rele trafik la? So, ou konnen depi lè m ap jwe mizik, m pa janm konn sa yo rele trafik. Kounye a m pran yon trafik, m di, kyèt, mesye, kòman moun yo fè, menn? Yo, ou konnen n chanceux. Nou chanceux anpil. Chanceux kijan? Non, chanceux ke w pa janm gen pou jwenn trafik sa le maten. Men m pran li le maten. Non, Ayiti a se yon lòt bagay. Ayiti a se yon lòt bagay. M pran Ayiti a. Brother, depi devan lakay mwen rive nan lekòl timoun yo everyday. Non, Ayiti a se yon lòt bagay. Gen de jou se vag m bay, man. Non, Ayiti a se yon lòt bagay. Ayiti a gen de fwa, brother, pa egzanp, wè, pa egzanp, desanm, yo, Enèvan menn, men trafik la e pa bagay m renmen menm non menn. Bon, si w poko pral jwe, si w poko pral jwe yon bal epi ou gen pou travèse kafou, lè kafou sou bon san l. Non, tande, m pa menm pale de Ayiti a paske m konnen ke Ayiti a konsa. Ou konprann? M pa menm, m pa Ou janm pran trafik kafou? Èske ou janm pran trafik kafou vè? Tout tan monchè, tout tan, tout tan. Non, mwen menm, mwen menm m ap di w ke lè, mwen menm m pa abitye leve Ozetazini, paske gen gon pakèt moun m t ap pale avèk yo la, nèg yo di m kèt, ou menm ou chanceux ke ou travay pou kont ou, sa vle di ke ou pa gen pou jwenn pwoblèm avèk bòs oubyen bagay. But, alò, ou menm ou ka esplike moun yo ki strès ki genyen an menm tan lè w se business owner, ke w gen 10 fanmi ke w ap okipe. Paske moun yo panse ke, yo, li just fasil ke, paske fò w fè mizik, kankou, nèg yo pa konprann, lè nèg yo nan djaz la di yo, yo, ki lè w ap lage yon mizik la pou n ka, paske djaz la pa ap jwe non. Yo pa konprann diferans sa. So, se yon lòt strès li ye, li yon lòt nivo. Yo pa konprann, yo pa konprann strès sa. Strès sa pa anyen, strès sa pa anyen, brother. Se lè, ou poko menm bezwen nan mizik la. Depi nèg yo kòmanse disoud gwoup la, bon, tande non. E, sa k gen wikenn sa? Nou pap jwe wikenn sa? Oubyen nèg yo kòmanse di w, oubyen nèg yo kòmanse di w, tande non, e, kèt, jan peyi a prale la, menn. Ou kwè n ap ka jwe? Wè la, ou kòmanse nan gwo presyon deja. Ou kòmanse gen gwo presyon deja. Ou konprann? Pa mande Bondye gen ti reta. Lè w ap fè toune, gen nèg ki poko peye, gen chèk ki pa clear. Bagay poko tonbe. Wouy, frè m. Anfen, bon, pa egzanp, kanaval Jakmèl ke m ale a, men e pou nèg yo m ale, m pa ale pou tèt mwen. Kanaval Jakmèl la, se just pou nèg yo travay menm. Se sa, anpil, anpil. Se sa genyen lè ou se business owner. Sa vle di ou oblije kenbe biznis lan pou anplwaye w yo siviv. Moun yo pa konn valè gig n ap poste foto, n ap poste bèl bal moun. Epi moun yo pa konn, moun yo pa konn. Gen de bagay ke w oblije fè men se pa pou kòb la, se pou biznis la. Non men Ti Joe gen yon pakèt bagay depi n ap fè biznis. Premyèman, gen anpil moun ki pa konprann ke nou renmen sa n ap fè a. Paske si n pa t ap renmen l, gen de kote ki ka rive ou t ap kite mizik. Gen de kote ou ka rive ou t ap kite mizik. Wi se vre. Sa se premye bagay la. Sa se premye bagay la. Se vre. Si ou pa t renmen l, paske anpil moun, anpil fwa sa rive m, m sonje epòk tranblemann tè menn. M pou kont mwen, epi m gade kòmsi mwa a rive, epi djaz p ap jwe, paske animatè ap di w, Richard, sa w panse si djaz la fè 6 mwa kanpe? Fò nèt. M di bon, m pa konprann. W ap fè entèvyou avè m, w al travay, w ap di m pou m fè 6 mwa kanpe. E vreman nou te fè prèske 5 mwa kanpe. So, sa k pase? Se pa kòmsi ou gen papa w, ou pa gen manman w, ou pa gen pèsonn k ap okipe w. Moun yo p ap konprann pati sa. Men w konn poutèt kisa? Blan an frape pòt la. Wè. Konn poutèt kisa? Se yon biznis ki mache avèk pèsepsyon. Klè. Pèsepsyon ke w vann nan, pèsepsyon ke w vann nan, m toujou di moun yo sa, pèsepsyon ke w vann nan se li ki tiye nou, sitou nan yon peyi kote ke moun yo pa konprann anyen nan anyen, sitou ke moun yo ekonomikman yo ba. So, anpil fwa moun yo pa konnen, e l rive nan menm peyi etranje menn, lè n ap fè bèl videyo, nèg yo wè bèl fanm, bèl machin, bèl kay, etc. Nèg yo pa konnen ke atis la, yo, nou oblije fè sa just pou videyo a bèl. Nou oblije fè sa pou nou vann li. But it doesn't mean ke kòmsi m ta di w lè nou wè Ferrari, lè nou wè bagay whatever, ke se pou nou yo ye menn. Èske w konprann sa m di w la? Jodi a, pi gwo enmi yon mizisyen, brother, m t ap di sa lòt jou menn, se yon telefòn. Bro, menm pou wardrobe yon nèg man, kòmsi yo, it's, li difisil amò Richard. Tankou lè w fin mete yon rad brother, pandan w nan bal la epi yon moun annik fè foto a plap li lage sou Facebook epi done wi. Bagay sa fò al mete l nan yon kominyon prive oubyen nan, nan, nan. Gade, m pral ba w yon blag, m pral ba w yon blag. M pral ba w yon blag, m pral ba w yon blag. On lè m fin jwe Miami, Epi, yon mwa apre, m ap jwe New York. Yon patnè k rale m, se di, Richard, m p ap di l fo non, men met sa Miami, papa. Lè w parèt nan zòrèy mwen, w di m sa, misye di m, a, monchè, te m di w, m te nan bal Miami a, wè m di w. M di misye, mwen pa de kote. Misye di, pa fè sa, pa fè lèd konsa. Yo. Ou pa ka mete l ankò. Yo, sa moun yo pa konprann, sa moun yo pa konprann se ke ou gon pakèt moun ki viv de ou. Men presyon ke nou genyen an, men presyon ke nou genyen an, men presyon ke nou genyen an nou menm, ke anpil nèg pa genyen. E se poutèt sa m toujou ankouraje tout nèg fè djaz. Ou wè depi yon mizisyen nan djaz mwen, e pa kontan pou yon bagay oubyen whatever, m di mesye fon eksperyans, al fon djaz pou nou wè. Pa egzanp, ou wè Ti Hans, mwen byen kontan ke Ti Hans al fè Maestro. M byen kontan, pa egzanp, ke Teo al fè djaz pa l. Fò nèg yo fè eksperyans lan pou nèg yo konprann li, pou yo konprann ki sa k rele jere yon djaz. E petèt ke anpil fwa moun yo wè nou sou stage, yo wè mizisyen yo, men yo pa konn ki angajman mizisyen an genyen. Klè. Richard, si nou te gen yon peyi k ap mache menm, Tankou m ta di w, nou te gen yon kominote ki te gen kòb, e yon peyi k ap mache, ki gen yon minimòm stabilite menm. Moun yo pa konprann ke chak djaz se yon mini endistri menm. Moun yo pa konprann li. Non men li klè. Li klè. Pa egzanp, m konn ap detaye pou moun yo, lè m ap detaye pou moun yo, Richard. M konn ap di moun yo, imajine nou ke lè yon djaz deplase, pa vre, ann di Kay deplase. Pwomotè a peye Kay, Kay al jwe, let's say, Okay, oubyen whatever, Jakmèl, oubyen whatever, Okap. Nèg ki lwe klèb la fè kòb. Pou l lwe klèb la, fòk li fè yon bar. Bar la, se yon boutik nan zòn nan ki fè kòb la. Oubyen yon magazen nan zòn nan ki fè kòb la. Pou bar la fonksyone, li bezwen barman, se de ti jèn nan zòn nan ki lekòl petèt, ou dimwens ki pa lekòl, ou dimwens ki nan pwoksimite pwomotè a, ki fè barman ki pral fè tep la. Ok. Mentnan, pou bal la fèt, fòk yo prente kat. Donk, enprimri a fè kòb. Se vre. Fòk bal la gen tablo. Donk, moun ki fè tablo a fè kòb. Wè li, non se vre. Mentnan, fòk djaz la fè pwomosyon. Donk, pwomosyon an enkli flayè. Donk, ou gon grafis ki fè kòb. Fin ou fini, ou gen radyo a, ou gen televizyon an ke w pral peye spòt la pou l pase. Lè w fini kounye a, moun k ap vin nan bal la, medam yo fò y al nan stidyo. Donk, stidyo a fè kòb. Wè, se, se, Gon store kanmenm ki pou vann on grenn chemiz oubyen on grenn wòb. Donk, magazen rad la ap fon kòb. Mentnan, kounye an, pou moun nan vin nan bal la, li met gaz nan machin li, stasyon gaz la fè kòb. Pou moun nan vin nan bal la, si l pa gen machin, l ap pran yon moto, donk motosiklèt la fè kòb. Mentnan, ou gen machann manje deyò a, ou genyen, ou genyen, Konpayi son. Ou gen konpayi son an. M poko menm al nan konpayi son an. M poko al nan konpayi son an, m poko al nan limyè a, m poko al nèg ki fè stage la, m poko al nan moun ki netwaye klèb yo. Donk, lè yon moun ap gade yon djaz lè l deplase, imajine w ke tout moun sa yo nan 10 depatman peyi a, a 100 konben komin ke nou genyen yo, te gen 30 djaz nan tout peyi a k ap vire vandredi, samdi, dimanch. And guess what? M pa pale de lotèl. M pa pale de epòk ke dyaspora la, kote ke lokasyon ap fè kòb, kote ke lotèl ap fè kòb. Yo, sa vle di ke, yo, biznis mizik la se yon biznis kote ke lajan an manyen atè a dirèkteman. M pa menm pale de raketè, m pa menm pale de raketè ki pral achte kat pou revann. Sa vle di ke, yo, sa vle di ke chak djaz ki nan endistri sa a, se yon endistri anndan yon endistri. Se klè. Donk, yo pa konprann responsabilite lè yon djaz genyen, pa egzanp, lè w fè yon kontra, pa egzanp, ke w lwe yon machin, ke machin sa a ba w yon pàn, oubyen ke peyi a pa pèmèt ou rive, yo pa konprann sa yo fè nan kontra sa. Lè w pa rive nan bal la, ki konsekans ki genyen? Vwala. Donk, sa vle di ke imajine w ke nèg la peye w kòb, epi imajine w ke moun nan zòn nan, yo tiye bèt, moun nan achte bweson, moun nan lwe klèb li, li lwe, moun nan met tout kòb sa a deyò. Machann nan fin fè, bon bro, yon egzanp byen senp. M se yon cha kanaval dimanch. Wi, by the way, byen pase, li te trè bon. Mèsi brother. Epi brother, m kanpe nan 4 kafou nan, alò, T ki anba sou gran ri pou vire Baranki a, m ap domine kafou a. Epi brother, m ap gade yon machann fritay ki gon je devan l, kòmsi pwason, bagay, way, eksetera. Epi, m ap gad machann nan k ap gade nou, k ap di nou, chak fwa l gade m, li di m, mèsi wi. Chak fwa l gade m, li di m, mèsi. M di, sa w genyen cheri? Li di m, mèsi paske w vini, mèsi paske w vini. Epi brother, m p ap ba w manti, m desann, m al pale avè l. Ou konn konbyen kòb li prete pou l fè komès la? 6000 dola. 30 000 goud. Kyèt, sa move. L al prete pou l fè yon kòb pou kanaval la. Sa move. Bro, èske w konnen m rive Jakmèl? Èske w konnen m rive Jakmèl? Lotèl ke m desann nan gen yon grenn chanm ki rezève, se te sèl chanm pa m nan. Imajine w ke se de moun ki envesti nan yon peyi e ki konte sou de evènman ki pou fèt, pou moun vini, pou touris vini, brother. Sèl chanm pa m nan ki te lwe sou 30 chanm. Kèt, sa move. Bon, men egzakteman. Sa moun yo pa konprann tou, brother. Paske le pli souvan se. Jamè, jamè. Kanaval nasyonal Jakmèl, brother, se touris 24 sou 24, se sa sèlman l pote, etranje. Moun ki vin fè touris lokal, byen si. Oubyen de dyaspora tou ki pwofite antre nan peyi a. Yon gwo otèl wi menn, poutan. Bon, m pral ba w yon bagy. Kote djaz la desann nan li menm, nan kolin sa, se te nan kolin otèl la ke nou desann. Chanm ki te rezève yo, se te egzakteman nou menm sèlman ki te ladan l. Ebyen se sa wi, lè moun yo pa konprann. Donk se pou montre w, donk sa vle di se yon pakèt moun ki depann de nou menm ke nou pa menm konprann. E se sa ki rive a Richard, se ke kowona a, mizapa kowona a ki tiye nou, kote ke vreman li tiye nou tout jan, ou wè ensekirite a menn, petèt ke moun yo wè lè nou pa pale, moun yo wè lè nou pa pale oubyen lè nou pa di aba kidnaping oubyen lè nou pa di gèt, yo pa konprann ke se petèt bouch nou ke nou pap foure nan yon seri de bagay paske apre sa, se nou ankò yo pral tagèt, se nou ankò yo pral pèsekite. Men, Moun yo pa konprann kijan sa fè nou mal. Moun yo pa konprann kijan sa deranje nou dirèkteman. Paske lè yon peyi gen ensekirite, premye kote ki afekte se vi noktirn. Premye moun ki pa travay se mizisyen. Richard, mizisyen gen 3 kado nwèl. Bon, gen 3 tonton nwèl. Grann vakans, desanm, kanaval. Se 3 desanm, se 3 moman fò sa yo ke nou genyen nan epòk. Nèg yo prèske Sa moun yo pa konprann. Nèg yo prèske efase l. Nèg yo prèske efase 2 ladan yo la. Yo efase tout. Yo efase tout. Ensekirite a efase tout pou ou. E se depi 4 an. Depi 4 an wi Richard. Donk sa vle di, lè moun yo wè kreyòl la ap fonksyone, oubyen yo wè kay ap fonksyone, kòmsi yo panse ke kantite gig ou fè a sifi pou sibveni a bezwen mizisyen an. Ann mete l klè, se kòmsi m ta di yon nèg t ap travay nan yon faktori, li te konn touche 10 000 goud, faktori a deside, malgre peyi a pa bon, l ap fonksyone, men la sèl choz li peye moun nan 3 000 goud. Èske 3 000 goud la se bidjè 10 000 goud la li ye? Non. Se konsa pou moun yo wè l. Èske w konprann? Donk, si m te kanpe, si m kanpe, mwen gen de anplwaye k ap mouri grangou, ki p ap ka travay. Donk, lè sa a, se tande m ap tande nèg la al fè yon lòt bagay kareman. M gen de chwa. Se oubyen m kontinye peye nèg la, menm si l pa travay, oubyen m chèche yon jan pou m travay kanmenm, pou m bay nèg yon djòb. Wè. Donk, se ka nou. Men moun yo pa konprann. Egzakteman, kounye a chak moun, kounye a e pa menm sa ankò non. Se ke chak fwa nèg sa a gon pwoblèm, kòm mèt biznis ou pa ka gade l nan je. Nèg la gon pwoblèm a pitit li, si l bezwen kòb prete, ou oblije la pou li. E ou menm pandansetan bil pa w pa kanpe. Non, sa rive mwen. Se sa, se sa, se sa ke moun yo pa konprann menn. Tankou like, lè yo gade nou, yo wè nou tankou m ta di w de chyen, de nèg ki sankoutcha, ok, e kowona nou pa kanpe, e bò isit nou pa bò isit, bò isit nou pa bò lòt bò. Bon, men, lè yo di m, ok, bon, pa egzanp, on nèg di m gen kowona epi m ap jwe. Èske se mwen k prezidan larepiblik ki te di touris m ap tann yo lakay mwen? Non, men te m di w, bon, wè, wè, I didn't say that. Ou menm, wè, ou menm w ap pale. Se gouvènman ki konnen, pa egzanp, to yo k ap monte, k ap desann, se yo menm ki deside si peyi a ouvè ou pa. Donk, lè m kanpe m ap gade, epi m wè, pa egzanp. W al lwen, w al lwen. Pa m bezwen pale de gouvènman. Mwen menm, m ap pale w de la, de fanmi m. Ok? M desann m vin jwe Ayiti. Premye bagay manman m di m. Manman m di m, bon, mache, e ke peyi a gen kowona, bagay la, ou vin jwe, bagay. Papa m di, monchè, enkonsyan, bagay ou vin jwe. M di, misye, tande byen sa m pral di w la. E ou menm, biznis lan, ou ouvri l, pa vre? Misye di m, kòman? M di, misye, w al travay, pa vre? Misye gade m, misye wè kote m pwale a. Misye di m, Enben fout met mas ou. Ou konprann? So, Bon, se sa l ye menn. Papi, Se sa l ye menn. Tout nèg ap travay, m oblije, gon kote k rive menn, fò w travay. Ou konprann? E jodi a menn, ou gen responsabilite, ou gen mizisyen, ou gen nèg yo fò yo travay. So, èske ou fè sa? Oubyen biznis lan kraze lanmou w? Richard, ou wè an Ayiti a, ou konn ki pi gwo responsablite yon mizisyen tankou m genyen? Lari a. Richard, m pa ka pran lari a san kòb non. Ou konn antre Ayiti, ou konn antre Ayiti, ou konprann mwen. Enben, ok. Ou konn antre Ayiti, m pa bezwen di w pou mwen. Bro, m ret nan yon katye. M ret nan yon katye, brother. Lopital se mwen, lekòl se mwen, timoun malad se mwen, pa gen sesi se mwen, pa gen sela se mwen. Yo, bro, moun yo pa konprann sa, yo pa konprann responsablite ou genyen. Gen de jou m leve, Richard, e mawon m mawon tout moun. M konn mare djòl mwen, m monte vit mwen. Lè konsa, m konn fè gwo kòlè, m ap joure, bagay, moun yo di, e, depi w wè sa l razè, l pa gon goud. Men, bro, yo fin abitye avè m. Men moun yo pa konprann sa. Richard. Se eskiz la k konsa, hein? Wi. Richard, moun yo pa konprann lè w atis kijan lari a sou do w, yo pa konprann li. Ou wè anplwaye a se youn, ou wè anplwaye dirèk la se youn. Ou wè jesyon lari a se yon lòt bagay nèt li ye. Se yon lòt bagay li ye. Gade, Richard m pa ka pran lari a chak jou san m pa gen 10,000 goud minimòm. Sa depann de kote m prale. Wè, non, m konprann sa w ap di a. Ou wè si se nan Petyonvil la la m prale, m pa gen pwoblèm. Paske ti mesye yo konnen mwen vire tounen ba, e Djodjo, m di a bouda m chire, it's ok, m pa gen kòb jodi a, oubyen a yo, n ap kite l mache. Mwen si m ap desann lavil, oubyen si m pral an pwovens, Richard, oubyen si m prale, m oblije gon bidjè. Non, E gen de bagay ke m pa ka di la, paske bidjè a rive sou tout moun. Bidjè a, gade, bidjè a se pa pou lari a sèlman non, gen de bagay m pa ka di la, gen de bagay nou pa ka di live la la. Se vre. Non. Gen de zòn fò travèse, gen de bagay pou fè. Ou konn sa m ap di a. So, bro, moun yo pa konprann sa. Y ap viv nan yon rèv, man. E se poutèt sa mwen menm mwen di tout moun. Se poutèt sa, Richard, m toujou di tout moun sa, man. Pa opine lè w pa konn yon bagay. Pa opine. M p ap gad Richard la pou m konprann Richard gen lavi fasil. M p ap fè sa. Lontan m te konn fè sa, wi papa. Lè m pa t ko konprann bagay yo, m te konn fè sa tou. Ou konprann menn? Non, men mwen menm, m ka di w ke m gen de, moun yo pa konn sa, m gen de payroll, pa egzanp, prèske chak mwa pandan m la a, pandan m la a New York la. Ok? Of course. M gen de moun, m gon patnè, chak 3 mwa, m gen ensilin pou m achte pou li. M gen 2 lòt, chak mwa fò m peye lekòl pou timoun yo. Kounye a m bay kòb pou ane a si m fin pati. Apre sa, evidaman gen moun ki pa konn sa, sè m nan gen yon òganizasyon pou k ap okipe timoun, fò n ede sa yo, ki bay 700 timoun manje pa jou. Men, bidjè sa yo papa, se de bidjè lè w vin reyalize nan fen mwa a epi w gade w di o! W ap tcheke moun, paske pou dat m ap travay, pou dat m ap travay, m te dwe milyonè deja, brother. E pa se kòb mwen pou moun li ye. Tonnè boule m, man. Tonnè boule m, brother. Men, an menm tan tou, man, bagay sa yo se benediksyon yo ye. Menm gen de bagay m pa pale, gen de bagay, bon, gen anpil bagay ke atis pa pale. Gen anpil atis ki ede men yo pa pale. Gen nèg, gen moun se moun ki pale pou yo. Men mesye, m pap ba nou manti men, ba yo, lavi moun pa fasil vre jan yo konprann li an non apa. Mwen gen de jou m konn leve la Richard men. Bon, ou konnen men avè nou toujou gen ti pale nou. Like, yo gen de jou bagay yo tough man, bagay yo just tough brother man. Ou konprann, nèg yo pa deside bay peyi a yon chans man. Ou konprann sa k nève m, Richard? Kèt m ap pran ti break la. Enhen. Moun k ap rele telefòn nan. Tankou la, m pa gen pwoblèm ke m konnen, pa egzanp, mwa fevriye pral gen pwoblèm, men mas ap bon. M pa gen pwoblèm ke m konnen, pa egzanp, ke oke, nou pral pase yon moman tòf la pandan 15 jou, pandan 20 jou, men apre sa tout bagay pral. La m pa fouti fè pwojeksyon, pa gen moun ki konnen what's going on. Wi. On nèg dòmi ou leve demen maten ou jwenn 4 prezidan nan yon peyi man. Like, the fuck man? Wè. E, Shit man. Lè w gade tou, kounye a ou vin gade, se biznis pa w li ki afekte epi w di tèt ou. Dirèk monchè. Poukisa pou se mwen menm, èske se nan biznis sa pou m ye? Gen de lè ou konn di sa wi. Ou di kèt. Paske lòt moun biznis yo ap fonksyone, pa w la kanpe nèt. Pa w la kanpe nèt. E pa sa ankò non. E pa sa ankò tou non. Ou gon biznis pou l mache fò w montre ke l ap mache. Sa vle di kisa? Pou pwomotè rele m, fò m poste ke yèswa m te jwe Tigwav, oubyen avanyè m te jwe Benè, oubyen m te jwe tèl kote pou lòt pwomotè rele m. Bon kounye a, si w jwe yon fèt, ou pè poste l pou moun yo pa joure w. Wi, kòman w fè w ap jwe pandan peyi konsa? Men tout bagay la, men makèt ouvè, motosiklèt ap fonksyone, endistri ouvè, tout moun ap fonksyone nòmalman, men e mwen k pou kanpe. Si m kanpe m al jwe, se paske m ap favorize entèl, se paske m se pwòch entèl, e se paske yo politize m kareman, man, brother, yo, the fuck, man, tankou, yo, gen de fwa, menm, se menm jan avè w mwen ye, man. Men m konn kisa m mande tèt mwen, tout tan m di tèt mwen, poukisa m pa t kite peyi sa a? Ou konprann menn? Paske, ban m di w, lè w gen yon biznis k ap mache, bro, ke w konnen ou ka pran l, ou leve l w al New York avè l, oubyen w leve w al abite Miami avè l, brother, yo, li tough wi pou w chwazi ret la. Paske gen de baf w ap pran la, bro, depi 4 an menn, m pa konn sa k rele travay an pè menm non. Depi 4 an, sa fè 4 an wi Richard menn. Wè, li move. Non, depi 4 an gen de bagay ke. Sa se moun y ap rale w dèyè, yo rale w dèyè, yo rale w dèyè, yo rale w dèyè. Men m pa gen pwoblèm ke w rale m. Men rale tèt ou dèyè, pa rale m dèyè avè w menn. Ou vle kraze yon bagay, kraze l menn, men pa kraze m menm menn. Pa kraze yon lòt nèg, pa anpeche yon timoun al lekòl menn. Brother, imajine w ke nèg yo gen 3 zan menn, yo fè yon timoun. Ou konn ki krim sa ye? Ke w fè yon timoun pa ka limen yon pli detwal? Desanm wi menn, pou ti bebe, pou timoun wi menn. Kòmsi timoun nan pa ka limen yon pli detwal, timoun nan pa ka sot nan lari an pè. Timoun nan pa ka al gade, al wè yon fanmi l ki rete nan yon zòn. Sa fè 3 desanm wi menn Richard. Non sa fè 3 desanm ke Ah come on man. E fòm di moun yo se epòk sa yo se epòk nou rantabilize. Nou gen 3 desanm. Se 3 epòk sa yo ki kouvri. Se 3 epòk sa yo ki kouvri 6 lòt mwa k pa bon yo. 6 lòt mwa ki nòmal, ki just 2 mwa nòmal. Nou pa travay menm jan avèk tout endistri, menm jan, nou se de onè, nou se de pwopriyetè biznis, men ki pa fè kòb pandan tout lane, kòmsi m ta di w kòb pandan tout lane. Tandiske yon makèt ka fè pwojeksyon chak mwa, yon mizisyen pa ka fè pwojeksyon chak mwa. Non, pa gen bagay konsa menm, monchè. Mizisyen an ka fè, e se sa k fè m di yon nèg, mizik an Ayiti, m toujou di yo sa, mizik an Ayiti pa bay kòb. Mizik an Ayiti ba w non, avèk non an ou fè kòb. Sa di ke men menm mwen se yon nèg ki chanse, mwen chanse dèske m se Ti Josiny, dèske m se youn nan pi gwo piblisis nan konpa a. Mwen fèt nan yon fanmi biznis, m gen aptitid pou biznis, donk mwen degaje m lòt jan. Men m pa ka mande Loulou gen menm aptitid avè m. M pa ka mande Stanley, ou pa ka mande, ou pa ka mande pa egzanp, Ti Claude pou l gen menm aptitid avè w. Se pa menm bagay la. Wè, se, nòmalman sa li ye a, se ke moun pa konprann sa. Se yon biznis, prèske sezon li ye, se yon biznis sezon li ye. Se chak moman ou ka rantabilize. E mwen menm m ka di w ke domaj tou, fò m di w verite a Ti Joe se ke la fèmen tou. Se pa kòmsi, evidaman akoz de kowona, la kounye a vin pi difisil kanpe. Biznis kanpe. Sa vle di ke, pa egzanp, lòt jou a la, gen de twa nèg ki kòmanse fè bal New York, yo kòmanse fè yon bal, bon, y arete pwomotè yo. Ok? Bon, menm si w ap fè yon bal, Richard, menm si w ap fè yon bal, ou pa menm ka takse pwomotè a pri nòmal. Sa vle di ke kòb ou takse a, se just pou gigè yo jwe. Se just pou gigè yo, se just pou mizisyen yo travay. Ou menm ou pa fè yon goud. Non, pa gen, pa gen, sa pa fèt menm ankò. Jiska prezan, Florida, wi, bon, gen de twa ti, pa egzanp, w ap fè fèt New Jersey, w ap fè fèt New York, ou pa met adrès la, ou kache adrès la pou moun pa vini. Ok, sa vle di se nan telefòn. Imajine w ap fè bal, se nan telefòn moun ap rele pou di, ok, ki kote adrès la ye, ki kote bagay la. Bon, malgre sa, polisye rive anndan, kounye an, bagay la di, y ap arete ni pwomotè, ni mizisyen. Kounye a, èske w ap pran prizon an pou yon ti gig? Kounye a, lòt jou a la, Long Island, y arete tout mizisyen yo, byen chita aliyen sou yon mi a men nòt nan bra yo paske yo jwe yon gig. So kounye a m ap Ou pa t fè foto nèg yo? Non, kounye a. Wè, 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 lage, kounye a. Te mèt se nan DM mwen. Te mèt se nan DM mwen, ou mèt voye l mwen. M konnen w p ap fè sa men. M pa fè foto. M pa fè foto nèg. Kounye a m ap eseye reflechi. Alò fò m di w, JP, JP ki gitaris mwen, misye son malè, misye di monchè Richard m al fè ti gig la. Lè m wè bagay la, m mande kòb la alavans. Paske m pa konn si bal la ap fèt, si bal la p ap fèt. Misye di m, m wè yon polisye antre, premye polisye antre anndan, misye di m met gita anndan, machin nan, m di misye o, ou touche ou pa remèt kòb la, misye di m o, e poutèt sa m mande avan wi. Misye di m met gita anndan, epi m fèmen gita a, m jete l, epi m wè y ap pase menèt nan men pwomotè a, misye di m, pwomotè a di, w ap vini, misye di m m ap vini, misye antre nan machin li, misye di m jete m. So, e la, pou yon nèg al pran prizon pou yon ti gig, kèt, li mande reflechi anpil. Non men, se sa m ap di w men. Sa m ap di w la, se ke bro, sometimes man, sometimes man, moun yo pa konprann lavi w man. Yo pa konn a kisa w ap deal. E w konnen, bagay sa yo jwe a enspirasyon tou wi papa. Li jwe sou enspirasyon nèg la wi man. Ou pa ka mande yon mizisyen pou l pèfòme a 100 pou 100 lè l gen pwoblèm sa yo tou non. Ou pa ka mande l sa non menn. Ou pa ka mande nèg la lè l gen worry sa yo, ou pa ka mande l pou l pèfòme a 100 pou 100 nan gig li tou non apa. Ou konprann menn? Se yon lòt efò l ye tou. E menm pou ou tou menn, like yo. I mean, it's tough man. Se ke le pli souvan nou menm mèt biznis se nou k konpoze ankò. Bon se sa k pi di a. Sa vle di, ou gen double responsabilite. Ou gen doub responsabilite. Men sa pou di, konpoze lè yon biznis ou konnen ki pa bon. E fò w still konpoze. Vwala. Vwala. Sa ki move a. Paske pou w egziste fò w konpoze. E pou koumanse konpoze pou eksploze lan epòk sa, oh, difisil anpil. That's it. Li difisil anpil. That's it. Antouka bro, m pap kenbe w. Kenbe la brother. Pa kite polis kenbe w non apa. Non, m pap jwe gig New York papa. M pap pran. Non, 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 m ap pale w pandan m ap kondi w ap fè live la. Non, m mete l anba. M mete l anba. Wi, mete l anba man. Ok bro. Men alright bro, sinon tout bagay anfòm, tout bagay kòrèk, fanmi an anfòm. Tout bagay anfòm jiska prezan. Tout bagay anfòm. Alright, brother. E m a rele w yon lòt lè, lè m bezwen pale avè w. Lè m pa bezwen pale avè w. Antouka, guys, e nou fè yon bèl ti live, trip, e see you soon, e mwen renmen pale a Ti Joe, misye toujou gen yon pakèt insight, tankou di, ok. E n ap kenbe la, kounye a fò m bay kondwi a nòmal la, e bèl ti live jodi a, see you soon, ok.